Pèp ayisyen nou pral kriye. Tonnè kraze m mesye prezidan fin fèmen fwontyè li sezi wi. Se pou lawont la mesye de pa vre la prezidan pa ouvè fwontyè a wi. Antouka la pèp wanament pran desizyon la pou nou retire chèn nan nan pye nou la pou nou soti nan pou nou soti nan esklavaj. Paske li lè li tan la pou n sispann wè ti bebe fanm gwo vant kap pase mizè nan vye machin imigrasyon sa mesye. Yon vye machin tou santi pise wi. Prezidan pran plezi nan maltrete malere nan Sendomeng e misye menm fè konnen la se bandi wi kap travay nan kanal la. Misye sezi wi. Lè y wè tout sa y fè al ak sòlda anba la ay bay pèp la presyon, pèp la pa sezi, pa sezi menm mesye. Prezidan sezi wi. Prezidan gentan pase nan kenpòt 5 peyi la wi ap mande èd pou kanal la kanpe wi mesye. E poutan pa gen kanpe non. Kanal pa konn kanpe se kouche kanal konn kouche. Map gade vye edh la mesye map gade vye edh la kap pale mal peyi a la kap di yap met ak dominiken pou touye ayisyen la mesye edh cho nan foli soumoun edh la gen nèg ki sèmante kote yo jwenn edh yap manje mesye depi edh pèdi tan la li met pye an ayiti la bwa kale nan moudal paske li lè li tan la pou nou sove peyi a la pou peyi a jwenn manje la mesye pou nou viv mesye. Gen malere k pa ka vin Sendomeng vin chache lavi, gen k pa ka vwayaje ale Brezil, Ozetazini, men si se nan peyi a nou gen tè la, depi nou gen dlo n ap viv. Paske tout sa dominiken gen nan peyi yo la, nou menm nou genyen tou. E se nou k travay ak fòs kouraj nou pou nou fè peyi sa avanse. Tout vye travay sal yo se nou k fè y. Antouka la se DM Saj la la, pase sou YouTube si nou vle ay banm love la. Paske kannal la pa kanpe non mesye. Jiskobou, yon Ayisyen k pa dakò travay sa la, bwè klowòs. E depi w kite nou konnen se ou k ap trayi nou nan travay sa, n ap fout ou bwa kale nan mouda w nou fin avè w.